Ou pa jwenn moun ki ba w anyen gratis. Epi si yo t ap bay, yo pa t ap ba w. You know, yo pa t ap ba w. Rachel fè yon live yè. Rachel fè yon live yè, m oblije bloke Rachel. Rachel te bezwen vini nan nòs, nan, e pa nan nòs, nan fèt mwen an. Mari m nan pa t vle Rachel vini paske mari m nan di Rachel se yon trèt li ye. Rachel te vini nan nòs mwen, Rachel te di se Lasirèn t ap bay manje. Lasirèn t ap bay manje. So, fwa sa a, mwen menm pa t ap gen pwoblèm pou l te vini. Mari m nan di non. L ap vin nan fèt ou a epi l ap vin trèt ou ankò nan Facebook. So, si Rachel ap bagay nan Facebook ap pran pòz l ap pran pou moun, se pa pou moun l ap pran. Imilyasyon mari m pa t kite l vini nan fèt la ki se pwoblèm nan. Pa gen lòt pwoblèm ankò. Epi m pa gen anyen pou m di avèk Rachel nan Facebook. Paske mwen Rachel sanble yon moun ki te manke fèt kokobe. E pa menm manke fèt kokobe non, Rachel sanble yon moun Bondye ba li, m pa konnen, manman ni tèlman te wè li se te yon moun ki te ka kokobe, manman ni pran ni li mete l lekòl pou l fè edikasyon l pou moun pa gade l kòm yon mangòl. Se pa moun konsa pou m ap joure avèk nan Facebook. M pa gen pou m joure avèk moun nan Facebook. Pifò moun k ap joure m yo nan Facebook m genyen pase yo. Kisa k fè m genyen pase yo? Èske m soti nan yon manman m se yon milyonè l te ye? Non, manman m pa yon milyonè. E poutèt m bay tèt mwen, m respekte tèt mwen, m renmen tèt mwen. M p ap vin nan Facebook la la pou m ap di tèl moun se bon moun paske l ban m. Paske mwen menm m se yon moun ki jennen pou m pran nan men moun. E m pa yon moun ki pou vin mande tou. Menm lè m renmen avèk yon moun, m avèk Chris, Chris se mennaj mwen, lè l te renmen avè m, se li menm ki fè devwa l, li konn ban m. M pa janm konnen m konn desann fas mwen bay gason pou m vin mande Chris de gouden. Se li menm ki konn ofri m. M pa janm mande. Djòb mande a, djòb mandyan an li pa anndan m. Mwen menm m konnen Ayisyen se te moun ki te prideful, ki te moun ki frekan. Yo pito leve byen bonè, yo pito pran yon sak chabon mete sou tèt yo, chabon a sal yo, but se pa lòm ki pou sal yo. Paske al desann fas yo bay moun. Ayisyen ap pran manman ap leve, li pran mango al mete sou tèt li. Pou l al vann nan mache. Li fè jounen avèk yon vyann mouch ap kale l. But se pa lòm ki pou kale l. Tan l kanpe pou moun ap ba li, li pito leve. Menm lè se kenèp li pran, l al vann kenèp. Mwen m se pitit kalite moun sa yo m ye. Manman m se yon machann li te ye. Se yon pitit machann m te ye, se manman m ki grandi m, m pa soti nan yon fanmi, m pa soti, manman m se pa yon milyonè li ye. Mwen menm poutèt pitit li, m pa renmen wè moun pase mizè. M di mwen menm pou tèt pa mwen, mwen menm m ap rich pou tèt pa m. Se aswe m, m kote m ye a la. M vin nan Facebook la, m ofri nou on krèm. M pa janm besides moun ki se, you know, besides moun ki nan Facebook yo, ki sipòte m yo, ki chè pou mwen. Apre de bòfrè m Menalo Laurent nan bò Chris, ki pran afè m l ap mete l tout kote, m pa jwenn on fanmi Chris. M pa jwenn on fanmi pa m. Anpil fwa pi gwo pwoblèm ou gen se pwoblèm fanmi. M pa jwenn ni bèlsè, bèlfi, nan bò pa m ni nan bò Chris. Mwen m pouse pou kont mwen chak jou. Menm lè m peye moun pou fè reklam pou mwen, mwen menm still leve m fè reklam pou tèt pa m. Non tout konn nan kont nan Facebook. Sa ki pozo mwen menm nan Facebook la, y ap di Nerline nan kont a entèl, yo menm yo nan kont a tout moun yo tou. Kijan w ka pale de m nan kont a entèl, m nan kont a entèl, ou menm ou nan kont a entèl tou. Non tout te konn nan kont. Mwen m chwazi, yè m t ap trip, m t ap bagay la, m chwazi m pa genyen pou m vin rablabla nan Facebook la. Apre fèt sa mari m nan fè pou mwen. M nan Facebook la, m fè twòp nan Facebook la. But se aswe m fè l. M pa mande charite. Jije moun k ap mande nou charite a. Pa vin jije m. Pase mwen menm, tout sa m genyen m travay pou li. M pa mande yon grenn moun. Pou yon moun ta di konsa o Facebook la pa la pou milyonè. Bon se yon bilyonè ki mèt Facebook. Ki moun ki ka etire m nan Facebook? Pa gen moun ki ka etire m nan Facebook. E pa avèk betiz. Pase betiz yo m pran yo deja. 2016, Ralph te gen platfòm ni nan Facebook. Li leve chak jou nan bouda m e lè sa m fè plis kòb. Pa gen moun ki ka etire m nan Facebook. Facebook la pa la pou pòv avèk malerèz sèlman. Li la pou moun k ap fè pwogrè avèk vi yo. Ou menm si w se yon malerèz oubyen a malerèz sèlman, ki moun k ap ba w? Epi ou menm si w se yon malerèz, ou plede ap fè yon malerèz parèy ou kado, chak lè, chak lè, w ap vin pòv. Mwen menm m fè. Yè m ap poste men sa m fè Ayiti, men sa m fè Ayiti. Gon ti dam di konsa, poukisa w pa poste bagay sa yo? Pase m se yon moun ki grandi legliz, li di konsa, pa kite men goch ou konnen sa men dwat ou ap fè. M pa poste bagay sa yo, m ka poste rad mwen, m ka poste kay mwen, m ka poste fèt, m ka poste bagay sa yo. But se pa, m pa poste, tonton m nan moman sa la, m oblije pale de sa. Kote y ap build on klinik kote m soti a. Tonton m di ou pa wè m pa t rele ou, paske mwen menm m t ap fè manje. M ap fè manje. Li di ou pa wè m pa t rele ou pou premye janvye paske ou te pran reskonsab pou fè manje pou tout moun yo. Li di m pa t rele ou, pou ki rezon m pa t rele ou, m wè kisa ki pi nesesè, se yon klinik yo bezwen. W a ede m avèk klinik la. M pran reskonsab, m di l wi, m ap ede l avèk klinik la. Chak lè gen yon bagay, m toujou ede. M te ka poste yo nan Facebook, m pa poste yo nan Facebook. Pase pou ki rezon m pa poste lè m ap fè yon bagay? M ap esplike w de lòm kijan yo ye. Si w bay, tankou ou gen, ou fè yon bijè pou bay 100 moun. Ou fin bay 100 moun, gen yon grenn moun ki pa jwenn nan men w, li rayi w. Se sa k fè lè w ap bay, ou pa fè konnen w ap bay. Pase depi yo okouran, entèl jwenn, yo menm yo pa jwenn, yo rayi w. Se sa k ayisyen an, se sa k vin ayisyen an. Se sa k fè anpil fwa lè w fè pou yon moun, ou fè yon moun kado, ou di silvouplè pa pale de sa. Se pa poutèt ou pa ta bezwen kredi nan men moun nan non. Se pa poutèt ou pa ta vle pou moun nan bagay ou non, kanpe avè w non. Se pa vle ou pa ta vle moun konnen w ap fè byen non. Pase ap toujou gen yon moun ki pa jwenn nan byen w nan k ap rayi w. So pwofite ou pa pale de byen w fè menm epi Bondye menm nan la beni w. Mwen m di nou deja nan Facebook pwoblèm lajan se pa yon pwoblèm m ap genyen. Pwoblèm rayisman nou wè l nan Facebook la. M vini avèk krèm mwen nan Facebook la, m pa okipe pyès moun. M vini avèk krèm mwen, tout moun antre nan vann krèm, epi lè w wè yo bezwen joure moun, se mwen menm yo bezwen joure. Epi yo pran pòz yo se zanmi mwen, yo byen avèk mwen and stuff like that, mwen menm vin reyalize nan Facebook la pa gen moun m ka reyèlman trust. Pase si m kanpe avèk on moun, moun nan ap tepe mwen depi lè m ap pale, sa vle di moun sa, li te gen plan pou l te fè m mal. Mwen menm ki gen biznis, m pa janm tepe moun. M pa gen pwoblèm avèk on grenn pwomotè. M pa gen pwoblèm avèk on grenn moun. M ap esplike nou kisa ki te pase. Lovamix isit. Lòt DJ a, li pa ka vwayaje. Li pa ka vwayaje, Kanada fème. Mari m rele li, mari m rele li, li te gentan konnen de fèt la, mwen m pa t konnen de fèt. Li pa t ka vini, epi Kanada, li pa t ka vini, li pa t ka vwayaje, Kanada fème, li pa ka vwayaje. So, li menm, Lova Mix pa konn anyen, se bòfrè m nan ki te di mari mwen, oh, pran Lova, Lova kanpe avèk Nerline and stuff, epi mwen Chris te mande m nimewo telefòn Lova, m ba l nimewo telefòn Lova, Chris rele Lova. Se DJ Canada a ki te bay mari m nan moun production yo. Lè yo fin set up anndan an pou fèt la, an DJ Canada te bezwen pou yo te pran li, Lova jwe on chante, li menm l ap jwe on lòt chante nan Zoom. Li, to be honest with you, jan l ta vle fè bagay la, li pa t fè sans. Li pa t ap ka fè l. Pase pou moun ap gade, sa jwe on mizik bagay, kounye a bagay yo t ap sote. Ou konprann? So, mesye production yo ki di mari m nan, sa l bezwen fè a, nou pa gen bagay yo pou li p ap ka fèt. Epi kote pou yo ta mete projector a, se la yo te ranje chèz pou pitit mwen yo chita, paske m te bezwen pitit mwen yo, yo chita across from me, kote m ka gade timoun mwen yo. Nou wè Prince PD ap mache around, ap vini kote m nan, but my kids was across from me. Pase, si nou gade anndan, nou wè tab, nou wè couches. So nou te set up VIP couches and stuff. My kids was across from me. Si w gade, se vire pou m vire tèt mwen pou m gade band nan. timoun mwen yo, I was facing the crowd and my kids. Ou konprann? So kote Janice ranje bagay la pou timoun mwen yo chita, kote VIP a ki pi close band nan, nan other side la, kounya la m gen pou m ap veye sou timoun mwen yo. Kounya la pa t gen projector anndan pou yo te ka menm pran DJ Canada pou l te menm fè DJ. Lova Mix pa t konn anyen de sa. Ok, mari m te rele l pou l te pale avè li de sitiyasyon an, li menm li met nan tèt li se Lova k pa t vle pou l jwe, se pa vre. Sa p ap fèt, m pa pral pran blèm pou anyen m pa fè ki mal. M pa maltrete moun. M just se yon moun ki pa gen chans avèk moun nan Facebook. You know, m pa gen chans avèk moun nan Facebook. Moun nan vin fè alyans li avèk on lòt bò ki pa vle wè mwen, so men sa k rive nan Facebook. M pa genyen pou m vin joure avè l nan Facebook, m pa genyen pou m vin joure avèk on pyès moun. Madan.